Nan lespri pou nou fè maketin pou aktivite premye me an, fwa agrikòl e festival Tonmtonm Lakay lan, jodi a nou pral fè yon chita pale avèk DJ nou, Pa Di Way ki nan Dànmarik, kòman sa pral dewoule, rete branche, swiv nou nou. So, DJ Zeya sa k ap fèt? Jodi a nou kontan anpil avèk DJ a. So, nou t ap chache misye kèlke jou. Nativite Mini Market. Daniel Maestro nan Dànmarik kote nou kwaze avèk DJ a. DJ a sa ap fèt? An konsa, ah wè, fò ta lage sa nan men nou. So, Dànmarik Mister nan kay la. Kidonk, jodi a ou konnen fòk ou fè yon ti pale avèk nou. Kote nou jwenn nou an nou oblije kenbe w. Nou pap ka kite w ale non, fòk fè yon ti pale avèk nou. Paske m konnen ou pral kraze festival premye me a la. So, ebyen, n ap moute anlè a, n ap moute anlè a. Fòk ou tann nou. Respekte. Anpil respè fan yo, se avèk nou DJ Padi Way, nou pral gen yon ti koze avèk li, rete branche. Di tout moun bonswa, e sou Dànmarik Piblisite. Nou avèk nou jodi a la, atis DJ Padi Way, so, misye se yon chantè, an menm tan ke li se yon DJ k ap evolye nan Dànmarik. Deja nou konnen Dànmarik se yon zòn ki bay anpil, anpil bèl atis. Otrefwa nou te nan Lèzou a, nou te akonpanye yon jèn. E jodi a nou nan Dànmarik, nou avèk yon bèl atis, an menm tan yon DJ, ki se DJ Padi Way, ki pral fè yon ti pale de avèk nou, de karyè mizikal li e kisa li genyen pandan ane a. La n ap mande nou pou nou abòne nou ak chanèl lan epi kontinye like, pataje pou ke nou kapab jwenn plis. E pa oubliye ke le premye me festival la se la l ap ye, nou gen DJ Padi Way k ap avèk nou tou. Yeah, DJ Padi Way, sa k ap fèt? Nou anfòm, nou poze, n ap viv. Yeah, nou kontan. Damay pwomo, Damay piblisite. Yeah. Alò ke m panse ke tout moun konnen mesye sa deja, jan m pran abitid di lè m ap jwe pwogram, men mesye a, se Padi Way. Bon, m kontan avè nou la mesye, e pou m ba nou sa m gen nan djak mwen. Dakò, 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 ok, so, mwen se atis la, DJ a. E, an palan de sa, konbyen de tan ou genyen nan lavi mizikal e DJ? Sa fè konbyen ane depi w ap pèfòme nan mizik la? Ah! E sa se yon bagay ki pran anpil tan wi la, pou m ta dekòtike tout pawòl sa yo la, paske m kòmanse nan mizik depi piti, m p ap ba w manti. M panse ke a laj de 8 an, premye sa m te konn fè, m te gen pwòp zanmi mwen, se Black Open, e non sa te gen alepòk, kounye a nou an chanje, se Tiyòl. Tiyòl, yeah. E te genyen Debachi, te genyen yon seri de lòt nèg, nou te konn fè ti djaz dèyè lakay la, fè ti djaz avèk bagay sa yo. Mwen m te renmen batè anpil. Ok, ok, ok. Se sa m te fè. M sonje alepòk la sa m t ap fè senkyèm ane. Epi anplis apre sa m vin kite bagay djaz, m tonbe nan dans, m te konn danse alepòk m te konn rele lòk, m te konn danse lòk. Epi pandan m te nan lòk, m vin kite lòk, epi m tonbe. Se tout karyè ki gen nan mizik yo m fè tout. Premye mizik mwen te sòti te rele Kenso Kenay avèk yon kòlèg mwen, misye aktyèlman la li Kanada. E mwen m still toujou nan vil la. E apre sa, m vin kite isi, m antre Pòtoprens, m ale K-Info nan enfòmatik. Epi m vini apre DJ vin tou rete la la. Karyè a trè long, si m t ap pran pou m t ap esplike kòman karyè a ye ane pa ane, m t ap pran yon pakèt tan. Ebyen se sa, DJ Padi Way ki t ap fè yon ti pale avèk nou de karyè li, depi kilè ke li kòmanse, li kòmanse de trè piti, li te nan mizik, li konn ap fè ti djaz, aprè li vini, li pran DJ. Gwo djaz. Li nan gwo djaz. Ebyen, e fò m di nou byen, se yon gran DJ, misye ap evolye nan Dànmarik, e se yon nèg ki kapab reprezante Grandans. Sa k fè nan festival ki gen pou fèt le premye me Kalalou Night Club, n ap gen DJ Padi Way k ap avèk nou, ki pral chame piblik lan. So, jou sa m espere tout pèp Grandans lan la. E se ou menm ki nan dyaspora a, ou menm k ap viv e nan lòt peyi kèlke ou salye an, se pou toujou vini al follow nou, swiv nou, DJ Padi Way Haiti. So, kontinye avèk Damay Piblisite pou nou ka toujou jwenn bon enfòmasyon, paske nou gen anpil jèn k ap evolye nan peyi a, ke anpil moun pa rive trè souvan e rekipere. Men jounen jodi a avèk rezo sosyo, n ap kapab dekouvri kèlkeswa jèn ki gen talan, kèlkeswa moun k ap evolye nan lavi mizikal la e kèlkeswa li a. Ebyen, nou kontan anpil, jodi a nou avèk Padi Way. Pati White, fè on ti pale avèk nou de festival la ke nou konnen w gen pou jwe a. Festival k ap fèt 1 me a. Bon, mwen menm, m toujou disponib, men sof ke. Ah, non, non, festival la se on bagay ki deja ok. Se on bagay ki deja ok, men pèfòmans ou nan festival la, piblik la bezwen konnen. Non, m konn sa deja, m konn sa m abitye fè deja. Kanaval se nou, festival ki jwe isit deja pou septanm, premye festival ki fèt se nou menm. E prèske pifò pwogram k ap jwe tou se nou menm. Sof ke sa m vin kont nan domèn nan kòmsi ki fè m on ti jan ralanti, se paske jan biznis lan vin ye kounye an. Paske konnen etchemay la fòkè anpil, gen bòykotaj, tou sa, men on nèg pa ka bòykote m paske nou konnen si l ap chèche on bèl endijèn nan vil la, e mwen l ap ye. Ou fè sa deja. Ok. E sa m ka repwoche tou nan domèn nan pandan ke m ap fè jan de videyo sa yo, ki trè enpòtan. M panse ke tout moun sou rezo sosyo yo ap wè li. Dam Marin, m p ap ba nou manti, sa nou ap fè a, m apresye sa, sitou pou festival la. Men se yon kote ki trè, trè, trè dekourajan, san vou kache. M p ap ba nou manti. Non, m pa ka kache sa. Anpil moun di sa. Paske si Dam Marin pa t dekourajan, si yo te ankadre jèn yo, yon pakèt jèn ki t ap lwen. Kòmsi w ap gade Jeremi, m ap pran egzanp tankou pa fèb. M ka site non li, se Valentin. Se Valentin, Jeremi. Ok, Valentin, kòmsi se, nou te kolabore ansanm, bagay kòm w ap wè Valentin pran gwo, gwo, gwo echèl Jeremi. Epi kòmsi mwen m still toujou la, but malgre tout moun yo konnen se mwen menm ki meyè nan bagay DJ, men. Ou pa jwenn ankadreman vrèman pou jèn nan ki fè w pa ka ale. Kòmsi nèg la plis, yo pa vle peye w, yo vle fè bagay la di zanmi, but DJ, biznis la pa gen sa. E sa l ye, ebyen. Vrèman, nou vrèman kontan avèk Pati White, li lanse yon bèl mesaj. Avan ke menm nou ale, n ap di, kèlkeswa moun li ye a, k ap viv nan Dànmarik oubyen nan dyaspora a ki de pasaj, toujou eseye ankadre jèn k ap evolye yo. Sitou nan domèn atis lan. Nou gen anpil jèn ki gen talan, men yo pa jwenn sa k rele bon jan ankadreman. Tèlke DJ Pati White k ap fè anpil efò nan komin nan, ke nou konnen se bèl DJ komin nan, menm pou depatman an, se pral nan festival lan nou pral gade sa. Nou voye yon mesaj pou tout grenn Ayisyen, kèlkeswa jèn k ap evolye kote ou ye an, depi w wè se bagay pozitif, ede pou l avanse pi lwen. Lòske w ede yon jèn, ou ede Ayiti chanje, ou ede fanmi w viv an bòn sante. Paske lè mwen gen yon jèn ki nan zòn nan, ki ta p ap pote yon fwi pou nou demen maten, nou pa ede l, nou pa sipòte l, sa k pral rive pi devan? Ou pral wè se li k ap zam nan men l, ou pral di l negatif, men grangou lan vant pa dous. Fòk nou kapab sipòte kèlkeswa jèn li a. Bon, mwen kontan avèk nou anpil sou Dam Piblisite, n ap kontinye travay pou nou jwenn rès mesaj lan. Antretan, nou pral fin pale avèk DJ a pou li di nou kòman sa ye e yon lòt pwochèn fwa ankò, m panse n ap gen okazyon pou nou wè imaj sa a sou Dam Piblisite ankò. Yeah, Orlando. Bon, e sa m gen pou m ajoute plis, di jèn yo pa dekouraje paske se de pasaj nou ye, nou kenbe m an otaj. Wi. E fò m di nou byen, DJ a. Se nan Nativité Mini Market la ke nou kwaze li la. Pandan se tan vin fè yon ti acha, epi nou di DJ a fò ou fè yon ti pale avèk nou o sijè de lavi mizikal ou, e m konnen se ou k pral jwe nan festival Tonmtonm Lakay k ap gen de Lèziwa jiska Dichuiti. Ayisyen ap gen 2 sipèsta nan chak komin yo. Dam Mari nou gentan konnen se Orlando kòm etan DJ de la ville ki pral reprezante lakay li, ki pral fè anpil bèl bagay. Mwen kontan avèk nou, se zanmi nou Prince Lapè Haiti, nou salye tout staff lan ki avèk nou, Fadji Haiti, fotograf nou, videograf nou, so atis Tiyòl bon bagay, DJ Pouchon kenbe la, kenbe la, e Dawens se jèn kap fè anpil evolisyon nan zòn nan. On lòt fwa nou di nou orevwa, a la pwochèn pou on pwochèn entèvyou konsa ankò.